Ou s on ganyan, ou s on ganyan. Nwèl Talan, ou ka patisipe nan Nwèl Talan. Gen posiblite pou s on ganyan, ou s on ganyan. Richardson Jean, Chino Aladin, donk nou pral prezante w premye jèn atis ki pral pèfòme sou sèn nan. Donk n ap mande Vernice Rose Kendy pou li vini. Ok, so jodi a, se yon plezi pou mwen pou m nan gwo kokenn chenn radyo sa ki se Radyo Pèp la 99.1 Megahertz. E anvan m kòmanse, kite m salye tout oditè, oditris ki branche radyo sa, sipè branche yo. Kite m salye manm jiri e tout moun ki pèmèt ke konkou sa òganize jodi a. Malgre m pa konnen non yo vrèman, men m ap voye salitasyon premyèman pou Orby ki gen emisyon sa ki se Fire Show epi tou Senatè Edo Cédy avèk tout lòt yo. E aprè m ap tou pwofite salye tout fan mwen yo sou trak sa tou. Alò, pou sa ki pa konnen m yo, non an se Roskendy Vernicier, mwen se moun Kapwouj, men mwen abite nan vil Jakmèl. Mwen tèmine etid klasik mwen ane a, mwen prale nan inivèsite toutalè. Mwen se yon senp atis tankou tout lòt yo, jis mwen patisipe nan konkou a pou m ka wè kote talan m ye e m kwè nan talan m e m kwè kanmenm m ap reyisi nan konkou a, sa e objektif premyè pa m. Mwen pral entèprete yon chan Ale Larivyè la. Timoun kounya pa konnen tonton Nwèl. Pou yo fèt la piman materyèl. Strès kotidyen afekte tout paran. Ki san le vouloir vini neglijan. Tradisyon disparèt. Menm fanal pa limen. Gen twòp kay san sapen. Lontan sa pa t konn fèt. M anvi reviv yon fèt Nwèl. Kote moun ap kenbe men. M anvi reviv yon fèt Nwèl. Kote moun ap kenbe men. Nan tan lontan lè se epòk Nwèl. A koutim yo tout moun te fidèl. Lespri Nwèl la anvayi tout fanmi. Mizik Nwèl la ap jwe nan tout lari. Magazen dekore. Tout vil la anime. Menm si mwen pa t konnen w, m t anvi di w jwaye Nwèl. M anvi reviv yon fèt Nwèl. Kote moun ap kenbe men. M anvi lespri de Nowèl touche kè chak grenn kretyen. Roskendy, deja m ap felisite w pou angajman sa ke w pran pou w vin ekspoze talan w e kado pa w la pou montre moun kisa li ye. Donk nou felisite w pou sa. E nou gen kèlke remak. Donk mwen menm m ap jije sou articulation et maîtrise du texte. Ok? E mizik ou chwazi a, mizik sa ou chwazi a, se yon mizik Ale Larivyè ki trè popilè, ke anpil moun konnen. E connaissance du texte, donk gen kèlke ti flay ki fèt. E epi nan articulation, mwen konseye w e tande mizik nan plis, epi eseye articuler mieux. Si lè w ap pwononse mo yo, eseye pwononse yo plis jan atis la li menm li pwononse l. Donk aprè, mwen felisite w, m panse Tchino li menm li kapab ajoute sa ki gen rapò avèk pwen ke l ap jije li menm. Ok, dakò. Roskendy, sa k pase la? Ou konnen nou poze a solo. Monchè, e tankou jan Richardson di w, mwen menm pwen pa m yo se vokal ou, jistès vwa, epi pwotokòl, prezans senik ou, eksetera. M konseye w travay plis sou, lè sa fin toutan nou rive nan refren an, paske m konnen la ki manman ti travay, sitou lè l ap di mwen pati sa. Ok. M konseye w travay plis sou wotè vwa a, paske li mande vant pou l degòje. Lè w ap chante, se vant ou k chante, se pa gòj ou k chante. Sa vle di tout presyon an pou fè nòt yo, se sou gòj w ap eseye fè l, tandike presyon an se sou vant. Ok? Se abdomèn ou, se vant ou ki bay kòd la. Donk, se yon bèl pèfòmans. E n ap gade kouman sa ye. Ok, pa gen pwoblèm. Nwèl Talan, gen posiblite pou s on ganyan. ganyan. Nwèl Talan, ou ka patisipe nan Nwèl Talan.